Renmen pwochen w tankou w renmen tèt ou. Renmen pwochen w, vwazen w tankou w renmen pwòp ou menm. Èske lè nou panse avèk konsèp bon moun nan, nou panse ansanm avèk li nan fason sa? Paske m t ap fè yon woutin maten an, epi sa pase nan tèt mwen. Kote ke se lè yon moun di nou bon moun ke nou reyalize ke nou se yon bon moun, oubyen ke nou dakò avèk tèt nou ke nou se yon bon moun. Paske lè nou poze yon aksyon sou yon lòt moun, e ke moun nan satisfè, li kontan, e ke li tou etikete nou antanke moun ki bon. Se lè sa ke nou gen konsyans de bon moun nou, de bonte nou. Lè m ap fè woutin nan maten an, paske se te woule cheve m epi fè yon masaj pou tèt mwen ankò, epi m rete m di ke m fèk sot fè travay Bondye la wi. Nan ki sans? M sot fè travay Bondye paske m pran swen tèt mwen. Pa pran swen yon lòt moun, pa poze yon aksyon sou yon lòt moun, men poze yon aksyon kote ke se sèlman mwen menm ki benefisye l. Fè yon bagay ki sèlman ki bon pou mwen menm, se travay Bondye ankò ke li ye. Je m'explique. Pa egzanp, lè n al legliz, toujou gen bèl envitasyon sa a ke pastè, pè oubyen nenpòt moun k ap entèprete pawòl Bondye an, ki fè nou envitasyon pou nou renmen lòt moun yo, renmen pwochen nou, fè bon aksyon pa rapò avèk pwochen nou yo, ki son dè enstriksyon ki trè nòb, oke? Se bon bagay lè ke w ka aplike kalte bon jan aksyon sa yo sou yon lòt moun. Men kounye a la, èske n janm panse a bon moun nou pa rapò avèk tèt nou? Sètadi, lè nou leve nan maten, nou pran swen tèt nou, nou fè woutin maten nou, woutin di swa nou, epi nou asire nou ke nou anfòm, se menm bagay lan ke nou fè. Paske lè nou pran swen tèt nou, nou fè travay Bondye ankò. Lè ke mwen asire m ke mwen anfòm, lè m antre nan yon pyès, tout moun anfòm. Lè ke mwen byen, lè ke kè m kontan, lè m antre anndan yon pyès, tout moun kontan. Paske enèji sa ke m genyen an, li gen kapasite pou ke li domine pyès kote m ye an, nan travay kote m ye an, nan sen maryaj kote m ladan l lan, avèk pitit mwen yo, k ap gade m, k ap pran swen tèt mwen, ki alèz, ki konfòtab. Yo menm tou, yo vin tou konfòtab, yo vin tou alèz, paske manmi anfòm, papi anfòm. Tout moun anfòm. Renmen pwochen w tankou w renmen tèt ou. Kidonk, tout sa w ap fè ki bon sipoze kòmanse apati de ou menm. Lanmou ke w pral bay pwochen w lan sipoze kòmanse apati de ou menm. Men sa nou konnen l deja paske m si ke nou fè gran analiz sou kòmandman sa ki se renmen tèt ou epi w ap renmen yon lòt moun. Ou pa ka renmen, ou pa ka bay yon bagay ke w pa genyen. Ou pa ka bay lanmou ke w pa genyen, ou pa ka bay bonte ke w pa genyen. Se vre, sèl pa konn fè tèt li di l sale. Ou menm ki bon moun lan tou, ou p ap janm soti deyò a pou di konsa ke m se yon bon moun, m se yon bon moun, m se yon bon moun. Se pa sa mesaj lan ye. Mesaj lan se, tout aksyon ke w poze sou tèt ou ki bon, se travay Bondye ke w fè toujou. Paske li pèmèt ou mete w nan yon eta ki byen, ki stab, kote ke si Bondye bezwen itilize w kounye a pou yon lòt moun, pou yon lòt sitiyasyon, li kapab. Ou bon moun apati de jan ke w pran swen tèt ou dabò. Ou bon moun nan lanmou ke w bay tèt ou. Ou bon moun lè ke pa gen okenn moun ki nan pyès la ansanm avèk ou. Sèlman ou menm. Avèk sa ou pa ka wè yo, k ap gade w. Epi w ap poze bon jan aksyon sou tèt ou. Ou leve, ou te gen pou pase egzamen, ou etidye, ou fè travay Bondye. Ou benyen, ou bwose bouch ou, ou lave cheve w, ou konnen chak 2 semèn, chak semèn, ou lave cheve w, ou pa egzanp, ou netwaye kay ou, ou lave rad ou, ou lave dra ke w ap itilize, zòrye w, ou netwaye espas kote w ye, ou fason kote ke w alèz nan kote w ap viv lan, ou fè travay Bondye, paske w pran swen tèt ou. Tout bagay kòmanse pa ou menm. Pale a tèt ou byen, fè bèl ti pawòl, fè mo d'affirmation. Nou te pale mo d'affirmation deja, men fè mo d'affirmation yo pou tèt ou tou. Di tèt ou a ki pwen ke ou bon. Paske ou bon vre, ou gen bonte a lakay ou. Di tèt ou a ki pwen ou bèl. Bote rezide lakay ou, e la l ap viv menm. Sensèman, bon pou bon, sa pa enterese m, sa pa fin twò enterese m pou m konnen kijan yon moun bon ansanm avè m, oubyen bon ansanm avèk lòt moun. Li toujou pi enpòtan pou mwen pou m konnen èske moun sa bon avèk tèt li. Kounye a la, a fè kòmsi ou bon moun nan, yo pral pran avantaj sou ou, menm la ankò, se yon lòt aspè nan renmen tèt la. Di m sa w panse, kòman w wè l, kòman w wè analiz la. Si w pa dakò tou, fè m konnen, si w dakò, fè m konnen tou. Epi, ann kontinye analize ansanm.